prochain comme toi, comme toi-même. Renmen frè w lan, ede l. Pandan ke w ap ede l, Jezi Kris li menm, l ap ouvri de pòt pou ou. Padone frè w lan, menm jan Jezi te padone yo a. Padone frè w lan. Hein? Se sa ke li di. Si l'un a sujet de plainte de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. Se pou ke ou padone frè w lan avèk tout kè w, ak tout ou menm. Padone frè w lan menm jan Jezi te padone yo a. Hein? Ou pral wè ke nan Lik chapitre 23 le verset 34, Jezi di, Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. Gadon lanmou de sipò ke Jezi Kris gen lakay li. Jezi twouve l nan yon sitiyasyon. Y ap maltrete l, y ap imilye l, y ap krache sou li, y ap ba l bwè dlo pou vinèg. Hein? Èske ou menm lòm, ou t ap gen lespri de sipò sa si se pa Kris ki met santiman lamou lakay ou? Hein? Ou pral wè Jezi, pandan ke y ap tribiche Jezi, y ap kalote l, hein? Jezi li menm, li dakò pou l pran imilyasyon an, li dakò pou l pran desepsyon an, li sipòte avèk andirans. Ou pral wè ke pandan ke Jezi sou lakwa, hein, li pral di, Papa, padone yo, paske yo pa konnen sa y ap fè. Padone frè w lan, paske Jezi te padone yo. Pandan ke w ap padone, hein, frè w lan atravè sa l te fè an, Jezi li menm, li pral pran peche w yo, l ap efase yo. Père, pardonne-leur, parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Si mesye yo te konnen sa yo t ap fè Jezi an, yo pa t ap janm fè l. Yo chire rad sou Jezi, yo desann Jezi, yo imilye Jezi. Men Jezi gen lanmou de sipò. Ou pral wè Jezi pral tèlman wè sa fè l mal, li pral di, Papa, padone yo, paske yo pa konnen sa y ap fè. Pardonnez-vous réciproquement. Pandan ke w ap padone frè w lan, hein, padone l ak tout kè w. Menm si moun lan fè w mal, sipòte l. Menm si ke li fè w byen, sipòte l. Paske lè ke ou genyen sa k rele lanmou de sipò lakay ou, menm si moun lan fè w mal, sa pa gade w. Paske sa fè sa, ou gen yon lanmou de sipò lakay ou. Menm si ke ou ta antre anndan legliz lan, frè a ta pile w nan adorasyon an, padone l. Menm si ke yo ta di w vye betiz, m vin di w aswè a, padone yo. Paske Jezi Kris te padone lòm. Jezi Kris te fè nou gras. Kiyès nou ye pou ke nou pa ka padone? Se sèl Jezi Kris de Nazarèt ki ka padone peche nou. Paske se lòm nou ye. Nou sipoze padone. Si Jezi desann sou tè a, li antre nan vant manman l atravè lenkanasyon pou ke li ka padone peche nou yo. Men e nou menm lòm, poukisa nou pa ka padone? Nou di toutotan dilif tè pa tonbe sou tonm nou, nou pa padone frè lan. Ou pa genyen sa k rele le fruit de l'esprit lakay ou. Moun ki gen lespri de l'amour lakay li, frè l la mèt fè l mal, l ap mache sou li pou l padone l. Paske si ke w kite lanhin, la haine, anvayi kè w, an verite, ou k ap adore Bondye, Bondye pa resevwa adorasyon. Ou ka preche, Bondye pa resevwa adorasyon yo. Se sa fè w pral wè ke Jezi pral di nan Matye chapitre 5, lè ke w ap pote ofrann nan ba li nan tanp lan, toutotan ke ou pa rekonsilye avèk frè w lan, depoze ofrann lan, al rekonsilye avèk frè w lan ke w gen pwoblèm nan. Paske Jezi p ap resevwa ofrann ipokrit. Se sa fè w pral wè pandan Jezi nan tanp lan, li pral di nonm yo, Farizyen yo, pa fè tankou ipokrit yo nan tanp lan. Pandan ke mesye yo ap ofri Jezi gwo ofrann, y ap frape lestomak yo, y ap di se yo menm ki bay pi gwo dim, se yo menm ki bay pi gwo ofrann nan tanp lan. E poutan ke Jezi pa resevwa ofrann lan. Pandan ke w pral bay Bondye ofrann ou an, egzamine lavi w pou w wè si w pa gen yon moun ki ou ènmi avè l. Menm si moun nan fè w mal, sipòte l. Menm si ke li te joure w, li te di w de pawòl blesan, san Jezi ka lave peche w lan, san Jezi ka pirifye w. Pa gade sa moun nan di w lan. Nou pral li pou ou nan Matye chapitre 5 le vèsè 44. Kisa Jezi di? Aimez vos ennemis. Matthieu chapitre 5 le verset 44. Aimez vos ennemis. Se pou w renmen ènmi w lan. Menm si moun nan te di w yon pawòl ki pa fò byen, renmen l. Menm si l te joure w, renmen l. Paske se sa Jezi mande. Ou pral wè David avèk Sayil. Malgre Sayil fè David anpil bagay ki mal, malgre Sayil joure David, li mete David nan kouri, men David toujou renmen l. Aimez vos ennemis. Menm si moun lan ou konnen ke li te manje papa w, men atravè lanmou Kris anndan w lan, ou padone l. Sayil lage nan kò David. Hein, tandiske David te konn fè Sayil di byen. David te konn jwe enstriman, lè demon moute nan tèt David e Sayil, se David ki chase l. Hein, aimez vos ennemis. Ou pral wè ke Sayil rayi David. Olye pou ke li padone l, olye pou l kite lanmou jayi nan kè l, li pito rayi l. Ou pral wè ke li pral tounen pèsekisyon pou David. Ou pral wè Dye nan amou l, nan bonte l, li pral lage Sayil nan men David. Men piske David gen lanmou de sipò lakay li, li sipòte Sayil. Li pral jwenn opòtinite pou l tiye l. Men pandan ke li jwenn opòtinite pou l te tiye l lan, li ta sipoze tiye l, men piske David gen lanmou de sipò lakay li, li dakò pou ke li sipòte. Pandan ke w ap sipòte frè w lan, hein, Bondye li menm, li wè kè w, hein, li wè tout ou menm.